Mes chers amis, mon nom est Jean Sénat Fleury, né en Haïti le 10 septembre 1962 et juriste de formation. Mon message est un message d'invitation. Je vous invite à visiter mon blog www.jeansenatfleury.com. Ce blog est une initiative pour la reconstruction d'Haïti dans le respect et la dignité. C'est une initiative développée après le tremblement de terre du 12 janvier 2010 avec des amis, dans le but de participer par une réflexion productive à la reconstruction d'Haïti dans l'unité, dans la réconciliation, dans la dignité et le respect, l'égalité pour tous et pour toutes. Merci. Zanmi m yo, mwen rele Jean Sénat Fleury. Mwen fèt an Ayiti le 10 septanm 1962. Mwen grandi Senmak. Etid primè mwen fè l Senmak. Etid segondè mwen fè l Senmak, nan ekòl Frè Hervé. Lòt pati etid segondè m, mwen fè l Pòtoprens. Mwen etidye dwa à la faculté de droit de Port-au-Prince, pwomosyon 1984-1988. Mwen travay pandan 20 tan kòm jij an Ayiti, apre fòmasyon ke m resevwa nan lekòl Paris et Bordeaux. An Ayiti, mwen te travay tou nan fòmasyon polisye an 95. Mwen te travay kòm fòmatè tou nan lekòl majistrati an Ayiti. E m te direktè etid menm lekòl sa a. An 2005, mwen demisyone nan lajistis. Mwen abite aktyèlman a Boston. Aprè tranbleman de tè 12 janvye 2010 yo, mwen te vwayaje an Ayiti e lè m retounen, lè m gade kondisyon moun yo ap viv, avèk yon gwoup zanmi, nou te deside kreye yon blòg. Se blòg sa w ap vizite la a, www.jeansenatfleury.com. Bi blòg sa a, se envite tout moun pou patisipe nan rekonstriksyon peyi Dayiti. Yon rekonstriksyon ke nou mande pou fè sou yon lòt modèl. Yon rekonstriksyon nou mande pou fè dans l'unité, dans la réconciliation nationale, dans la dignité et le respect. Travay sa a, se pa yon travay ke m ka fè pou kò m. Se pa yon travay ekip mwen ka fè tou san patisipasyon tout moun, espesyalman ou menm k ap li blòg sa a. Se poutèt sa, m envite w pou mete kòmantè w. M envite w pou envite zanmi w vin gade blòg sa a. M envite w tou si posib pou voye atik ba nou, voye kritik ou nan kontak ke w ap jwenn nan blòg la. Dòzedeja, mwen di tout moun mèsi pou sipò yo, pou kolaborasyon yo nan blòg www.jeansenatfleury.com, on nouvèl apwòch pou rekonstwi peyi Dayiti nan lapè, dans la dignité. Mèsi bokou.